nan rekizitwa, ki enkilpe Nancy Voltaire kòm dilè de dwòg pou blanchiman dèzavwa, trafik ilisit, men administrasyon Privè arete Guy Philippe pou kesyon yo te akize l de dwòg, de trafik de dwòg, yo fè blan vin arete Guy Philippe, alòske pa t gen okenn enstitisyon lokal, ni lapolis, ni dcpj, ni enstans ki la pou mennen ankèt sou dwòg ki janm pwodwi yon rapò kote yo gen yon rapò pètinan sou kesyon sou Guy Philippe kòm kwa ke Guy Philippe te nan dwòg. Pa gen okenn rapò. Pa gen okenn kote yo jwenn li. Yo pa ka pwouve l. Men, lefèt ke Guy Philippe t ap batay pou peyi a, Guy Philippe te angaje l nan lit ame pou te debarase peyi a de yon pouvwa, de yon tiran, de yon vwayou, de yon delenkan.